Byenvini sou chanèl la pou yon nouvèl sesyon videyo. Apa de istwa Dayiti ki eksplike nou kijan endepandans lan te ye, men genyen de vil ki genyen trè bèl istwa ke nou menm nou pa ta panse. Ebyen, mwen vini avèk yon nouvèl ribrik sou chanèl la pou nou ki se An nou fè istwa vil kote nou soti. Nan ribrik sa, n ap konnen kijan chak vil te pran nesans e anpil lòt bagay k ap enterese nou. Ebyen nan videyo sa, nou pral dekouvri avè m istwa vil Jakmèl. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a e si w pase sou chanèl la pou la premye fwa, m ap envite w abòne avè l e aktive klòch notifikasyon an sou tout pou w pa rate okenn nouvo videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Jakmèl se yon vil ki gen anpil lye istorik ladan l, li repite akoz de bèl plaj, men se yon vil ki gen yon trè bèl istwa. Vil Jakmèl t ap pran nesans an 1698 pa yon konpayi Sendomeng. Jakmèl se yon vil ki mezire 443 088 kilomèt kare. Jakmèl t ap tounen yon vil pwospè, se gras avèk komès maritim li yo. Fen 1791, lè pèp ayisyen an te kòmanse fè revolisyon an, te genyen 10 000 patizan e yon gran pati de ansyen esklav ki te asyeje e ki te okipe vil sa. An 1804, vil Jakmèl te vini yon lye enpòtan e estratejik pou revolisyon an. Byen avan, li te konteste pa Toussaint Louverture e Rigaud, ki te vle gen kontwòl zòn sa. T ap gen yon gè ki t ap vin eklate nan vil Jakmèl ki te pote non gè dè Koto. Yo te soulve gè sa, se te kont milat yo, te genyen prè de 10 000 milat ki te pèdi lavi yo nan gè sa. Malgre Magloire Ambroise te okipe pòs ofisye siperyè nan vil sa, li te sove kèk fanmi ki te respekte nan vil la. Milat sa yo te vin konsidere Magloire Ambroise kòm yon ewo nan vil sa, e yo te mete l kòm kòmandan vil Jakmèl an 1802. Aprè tout sa ki te pase yo, Pétion te antre an konfyolo avèk Rigaud pou li te ka fè milat yo retounen nan vil sa ankò. Toussaint ki te tande bagay sa, li te kòmanse prepare pou nèg yo. An 1800, Toussaint leve kont nèg yo, Pétion ak Rigaud tèlman wè bagay la pa bon pou yo, yo lage yo an egzil an Frans. Depi aprè egzil la, vil Jakmèl vin tounen yon vil endepandan. Se tout sa mwen te pote pou nou de vil Jakmèl, rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m de ki vil ou ta renmen m pale. Yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, konnen ou trè espesyal pou chanèl la, pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou, kanta pou mwen menm n ap kwaze nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.